Salut zanmi m yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Mwen, mwen trè byen gras a Dye. Si Bondye ba w bon lavi nan moman sa, nan moman pandemi kolona sa n ap viv lan, Bondye ba w lavi, ou ka gentan rekonèt ti dam sa. Se yon gras Bondye fè w, se pa pi bon w pi bon ke moun ki ale. M ap di nou byenveni sou chanèl Marcelo Civil lan pou yon nouvo videyo. Pou moun ki pa konnen non pa m se Chelsea. Videyo jodi an se pou sa li. Nou pral pale de cheve, nou wè m vini avèk ti cheve m byen kout, m vini trè senp, trè natirèl, m pa vini a perik, m pa vini avèk makiyaj. Yon lè fò m parèt sou chanèl la san makiyaj, san anyen, epi ti moun, si nou wè m nan lari, nou pa te rekonèt mwen, ou konprann? Pou nou pa te rekonèt mwen, nou ta rankontre avè m, nou pa konnen si se mwen menm. Byen ke makiyaj la pa fè yon gran diferans, men kanmenm, li chanje yon ti bagay. Konsènan cheve, kijan ke pou pran swen cheve w. M vini avè yo tou kout pou yo ka grandi ansanm. M pa vin a cheve m long, m koupe yo paske yo te gen anpil pwodui chimik ladan yo, mwen koupe pwent yo pou yo ka pouse natirèl, natirèl, san anyen, san okenn bagay chimik. Nou konprann? E m pral montre nou kijan ke pou nou itilize lwil kokoye nan cheve nou. Lwil kokoye a, kisa l fè nan cheve w? Li fè cheve an rete an sante, li fè cheve an rete gra, li pa kite cheve w, sitou pou moun ki gen cheve sèk, k ap kase yo, depi w rale cheve an, li rete nan men w. Non, li pa sipoze konsa. Cheve w pa sipoze ap degrennen. Se pou sa ou bezwen itilize lwil kokoye, li fè cheve w toujou rete briye, li fè cheve w nwa, nou kapab wè jan cheve m byen nwa, nou wè l, nou wè li, byen nwa, byen founi. Se vrèman enpòtan lè w itilize lwil kokoye nan cheve w. Nou pral wè kijan ke m itilize lwil kokoye a, kijan ke m fè li. E lè w itilize lwil kokoye, mezanmi, silvouplè, pou moun ki pa konnen, mwen menm mwen pa t konnen, m te konn fè sa. Lè w itilize lwil kokoye, ou pase lwil kokoye nan cheve w, pa pran lari avè l. Paske lwil kokoye se yon bagay ki gen sant, oke? Sant li vrèman fò. Mwen menm mwen pa t konnen, m te konn fè sa tou. Ou menm tou ki pa konnen, jodi an m ap di w pa fè sa ankò si w te konn fè sa. Lè w itilize lwil kokoye nan cheve w, kite l fè yon nonb de tan, 3, 4 èdtan, 5 èdtan, ou gen dwa fè jounen lakay ou, si w ap fè jounen lakay ou, kite l nan cheve w, aprè sa w lave cheve w nenpòt 2 fwa avèk chanpou pou retire sant lwil kokoye a nan cheve w. Paske m konn wè gen moun, mezanmi, ki pran lari avèk sant lwil kokoye a, mezanmi, blan yo pa apresye sa ditou, ditou pou moun chita bò kote w pou n ap pran sant nan tèt ou. Pridan avèk bagay sa, silvouplè. Mwen menm tou m te konn fè l lè m pa t konnen. Men kounye a m konnen, mwen pataje eksperyans sa ansanm avè nou. Lè w itilize lwil kokoye, lave cheve a, kite cheve w santi bon. Pa kite lwil kokoye a fè anpil tan. Pa mete l pou nan sware w al dòmi avè l nan demen si Dye vle lave cheve w. Dakò? Sa pou cheve an pran, l ap gentan pran l. L ap gentan pran l. Lwil la ap gentan kite sa pou l kite nan cheve a. Ou sipoze lave cheve a. Ann ale pou n al gade kòman ke mwen itilize lwil kokoye a. E pa bliye, ti Luminova sa timoun. Mwen ap itilize l. M konnen pwodui Minova yo se bagay ki vrèman bon. M poko konn itilize lwil la non men m ap eseye l ansanm avè nou. Gade pou nou wè ki rezilta ke li pral ban nou. E sa fè m vin a cheve an byen kout pou nou ka wè, pou nou pa di mezanmi, e li parèt fo cheve non. Pou nou ka wè se cheve m ki grandi menm. Ann ale pou n al gade videyo a. Pa bliye enskri nan chanèl la, like videyo a, pataje pou nou ka toujou jwenn videyo sou chanèl sa pou nou ankouraje ti dam sa pou travay li, dakò? Men li, m koupe pwent cheve yo, yon fason pou rasin nan ka pouse natirèlman, paske mwen di nou li te gen chimik ladan l. Sa se foto ke lè m potko mete chimik, lè m potko mete pwodui chimik ladan. Chimik lan manje l, li fè l vin 4 fwa pi fen ke jan l te ye. Sa se, nou wè m ri. Lwil kokoye a te tankou bè, m te mete l nan microwave, microwave lan boule. Li boule po a, timoun. Nou kapab wè l nan foto a, li make olio de coco extra virgem. Nou ka jwenn li nan famasi, si nou ta enterese achte l, n ap jwenn li nan famasi, nan nenpòt famasi nou mande olio de coco extra virgem. Sa se kiyè ke m ap itilize, m ap pran lwil la ti kiyè. Pa bezwen anpil non timoun, yon ti kal ou mete nan men w, ou fwote l nan men w epi w pase l, ou divize cheve. M te divize cheve m an 4 pati, epi w divize cheve an ti mèch pa mèch, ti branch pa branch ou divize cheve an. Epi ou pase lwil lan ladan. Make sure ke tout mèch yo pran lwil la. Make sure ke tout fil nan cheve an pran lwil la. Make sure ke tout, tout jwenn. Ou konprann? E sa fè mwen divize l ti kal pa ti kal. Nou kapab wè jan ke m ap divize l. Pa fè bosal avèk cheve nou. Pa fè bosal, paske cheve nou son cheve, cheve afwo, son cheve ki vrèman frajil, son cheve ki fen anpil, son cheve ki sèk, son cheve ki merite pou nou ba l swen. Ok zanmi m yo, pran swen cheve nou. Nou gon bèl cheve, nou bèl cheve nou gen. Gen moun ki ta renmen gen cheve sa. Pa neglije pran swen cheve nou, se enpòtan. Nou gen yon bèl, yon bèl ten cheve nou gen. Ok? Gen anpil moun ki panse ke cheve afwo, se yon cheve ki djanm, se yon cheve paske li rèd la, se yon cheve ki fò. Non, cheve nou vrèman frajil, li merite swen. Nou sipoze pran swen cheve nou, menm se yon fwa pa semèn. Bay cheve nou yon tretman pou cheve an ka pouse, pou cheve an ka grandi rapid. Nou kapab wè ke m ap fè yon masaj nan rasin cheve an. Se enpòtan lè w fè ti masaj sa nan rasin cheve an. Li ede cheve an pouse pi rapid. Li ede cheve an pouse pi vit. Nou kapab wè ke m ap pase lwil lan. M panse nou konprann tout mouvman ke m ap fè yo. Nou wè ke nan jan m mete lwil lan, tout cheve an ap jwenn lwil la. Tout ap jwenn. Se pa sèlman mete perik, mete fo cheve, fòk nou pran swen cheve nou tou, medam. Fòk nou pran swen cheve, se sa fè m vini avèk ti videyo sa pou nou. Epi pa bliye, pa bliye, lè nou itilize lwil kokoye an, make sure ke lè n ap lave cheve nou, ba l 2 chanpou, 2, 3 chanpou, pou sant lan soti. Ooh, m renmen lè m ap fè ti masaj sa, li dous. Li dous nan po tèt la, li enpòtan lè n ap fè ti masaj sa yo nan tèt nou, dakò medam? Toujou fè l nan tout tèt nou, masaye po tèt la pou cheve an ka pouse rapid. Epi mwen te ranmase tout, mwen fini, mwen ranmase yo, epi m pral mete yon bone ladan yo, m ap kite l fè yon 3, 4 èdtan. Pa bliye enskri nan chanèl la pou plis videyo. M ap kite l fè yon 3, 4 èdtan, apre sa pou m lave l, pou m retire sant lwil kokoye a nan cheve m. Mwen espere ke nou renmen videyo sa, like, pataje, enskri nan chanèl la pou plis videyo. Tchaw, tchaw, tchaw!